bonsoir, fan émission Ma vie et moi, émission de développement personnel. Merci à vous-même paske ou deja kreye tan, ou deja mete ou à disposition de émission sa, ki se émission Ma vie et moi, émission ki ap ede w bay vi w yon lòt direksyon, ki ap ede w chanje kondisyon de vi w à partir de ansanm aksyon ke w te konn poze avan nan vi w. Nan emisyon sa, nou trete de sijè relatif à l'être humain, sijè sur le plan financier ki kapab ede w pran de nouvelles dispositions, poze de nouvelles actions en fonction de aksyon ou ka di stati finansye ou. E dezyèmman, nou pale sur le leadership. Nan emisyon sa, nou pale sur d'autres sujets ki tabou atravè sosyete nou an, e nou menm n ap ede w konprann yo à partir de emisyon sa. Nou deja remèsye w paske ou deja pataje lòt emisyon yo, ou deja abòne avèk chanèl YouTube de Tizè Magazine, ou deja follow paj Tizè Enkondisyonèl e Tizè Magazine, e n ap mande w pou w kapab prete nou tan pou w swiv emisyon sa aswè a, pandan ke n ap pran yon ti poz e n ap retounen nan yon ti moman. Nan emisyon pou aswè a, nou pral pale de l'épargne. N ap di non à l'épargne sans objectif. De nos jours, lorsque n ap gade sitiyasyon lavi ansanm de sitwayen, kondisyon vi ke y ap mennen e pafwa ki gen yon mank de konesans quand il s'agit d'épargner ou économiser sa petèt ke y ap rantre, sa petèt ke y ap pwodui, ke yo genyen kòm rezilta an fonksyon de travay ke y ap fè. Mentnan, lòske n ap pale de epany, sa sa vle di epanye? Epanye, gen anpil nan nou k ap gade emisyon sa pou moman sa, pou moman ke n ap pale avèk ou a. Gen petèt se ouvriye ke yo ye, gen k ap travay, oubyen se antreprenè ke yo ye, gen moun se de aktivite pèsonèl ke y ap antreprann e ki toujou itilize yon mwayen pou yo kapab epanye. Men mentnan, epanye a se kisa ke li ye? Se lòske atravè kantite ke moun nan ap fè a, li retire yon kantite, li mete li de kote pou li kapab, dans le temps oubyen dans l'avenir, fè yon bagay. Mentnan, nan emisyon pou aswè a, n ap di w ke lòske n ap pale de l'épargne, pa mank de konpreyansyon ke nou genyen quand il s'agit de l'argent, gen de aksyon ke nou poze ki detwi egzistans nou, ki detwi rèv nou, ki detwi sa n te genyen kòm pwojè paske nou gen yon mank de konesans quand il s'agit de l'argent. Maintenant, lorsque y ap pale de épargne, nou gen abitid pou nou epanye paske yo mande pou nou kapab epanye. Nou kapab di sistèm edikatif la, li pa ansenye anyen quand il s'agit de l'argent, paske lòske yon moun ap pale de l'argent, e sitou nan sosyete nou an, se kòmsi yo gade moun sa a avèk yon lòt èy, yo gade moun sa a yon lòt fason, paske nan sosyete ke n ap viv la, se yon sijè ki tabou. Mentnan, nan emisyon sa a, oditè, oditris, fan emisyon Ma vie et moi, n ap di w ke ou pa epanye san ke ou pa gen yon objektif byen detèmine pou kapab reyalize avèk epany sa a, avèk ekonomi sa a ke ou bezwen, ou vle fè a. Ou pa epanye paske yo di w epanye, men ou dwe epanye pou yon objektif. Paske, oditè, fan emisyon Ma vie et moi, lòske ou epanye, ou se yon pèdan. Poukisa? Paske sistèm edikatif nou an pa vle ke nou konprann, nou gen konesans quand il s'agit de l'argent. Paske lòske nou gen konesans pa rapò avèk sa, sa vin fè ke nou sòti nan eta de esklavaj ke nou ye a, kote ke yo panse ke si n gen konesans ladan l, nou p ap travay ansanm avèk yo, gen de bagay ke yo p ap ka fè nou ankò. Mentnan, yo pa ansenye nou anyen quand il s'agit de l'argent. E lòske ou ta poze yon pwofesè oubyen yon ansenyan yon kèsyon relativ a lajan, l ap pase akote pa rapò avèk sa. E Robert Kiyosaki, nan liv ke li ekri ki se Père riche, Père pauvre, lòske l te poze pwofesè li kestyon, men kòman ke l kapab devni rich, e ke pwofesè a, li te di ke li pa la pou ansenye l bagay sa yo, paske lekòl li pase a lega de sa. Mentnan, yo aprann nou ke nou bezwen travay pou nou etidye, e answit pou nou fini avèk etid nou, e lè nou fini pou nou aprann pou nou al travay, e lòske nou travay nou bezwen epanye, ekonomize, san ke nou pa gen okenn objektif, nou pa gen anyen ke nou pral fè. Nan emisyon pou aswè a, FAM, emisyon Ma vie et moi. Lòske w ap epanye san objektif, ou se yon pèdan. Poukisa ke nou di ke ou se yon pèdan, e fan emisyon Ma vie et moi? Ou se yon pèdan premyèman paske enflasyon se youn nan aspè ki jwe yon wòl enpòtan nan evolisyon sosyete a. Lòske w ap epanye san objektif, ou pèdi nan sa ke w ap epanye a. Ann pran egzanp, fan emisyon Ma vie et moi, oditè k ap gade nou la a. Nan ane 2020, ou te genyen yon ekonomi de 10 000 dola. E mentnan, si w pran ekonomi sa a, epany sa de 10 000 dola, ou mete l nan ane sa a ke nou ye, ki se ane 2024 sa a ke nou ye a, w ap wè ke se valè ke 10 000 dola te genyen an 2020, se pa menm valè sa a ke li genyen an 2024. Sa vle di, yon moun ki te gen 10 000 dola an 2024, 2020, ki te ka achte yon kantite de bagay avèk 10 000 dola sa a, e moun sa ki genyen l an 2024 sa a, li pa ka fè menm bagay la ansanm avèk li. Sa vle di ke enflasyon an, li jwe yon wòl enpòtan ki vin fè ke ou menm k ap epanye san objektif, ou se yon pèdan. Fan emisyon Ma vie et moi, nou bezwen aprann kisa enpòtans ke lajan genyen lòske w ap epanye san ke w pa gen yon objektif. Lè w te mete 10 000 dola de kote an 2020, e an 2024 ou pran 10 000 dola sa, li pa gen menm enpòtans sa. Menm kantite bagay ke w te konn achte an 2020, ou p ap kapab achte menm kantite bagay sa an 2024 ke nou ye la. Sa vle di, fan emisyon Ma vie et moi, si ou ta vle reoryante stati oubyen sitiyasyon finansyè w, ou bezwen aprann epanye, men avèk objektif ou kapab envesti. On n'épargne pas sans objectif d'investir. Fan emisyon Ma vie et moi. Nan emisyon sa, m vle fè w konprann ke a chak fwa w epanye san objektif ou envesti, ou se yon pèdan. Yon moun ki te genyen 10 000 dola, ki te envesti l an 2020, e 4 an de sela, nan 2024 sa ke nou ye la a, li pa kapab genyen menm 10 000 dola sa ankò, paske li te fè yon envestisman. E atravè envestisman sa ke l te fè, malgre gen enflasyon, enflasyon pa kapab jwe sou envestisman ke l te fè a, paske atravè envestisman sa ke l te fè a, l ap genyen de pwofi. E pwofi sa a ap pèmèt ke li jwe sur lenflasyon. Ou menm k ap epanye e yo toujou di nou, ah, nou bezwen pa kite lajan nou lakay, mete yo labank. A chak fwa ke w fè sa, e bank yo, les responsables de la banque, yo pa vle nou konnen yo, paske imedyatman nou konnen yo, n ap sispann pote lajan nou ba mesye sa yo, paske menm yo menm, lajan sa ke w ap pote ba yo a, y ap itilize l, y ap fè lòt lajan avè l sou do w san w pa konnen. Men lefèt ke w pa gen konesans de sa, yo pa vle w gen konesans de li, yo di w pou w kapab epanye, pote ba yo. A mezi ke w ap pote ba yo, se a mezi ke y ap anrichi sou do w san w pa konnen. Nou gen pou nou prezante nan lòt emisyon ki gen pou vini yo, labank. Responsablite labank, kisa ke yo fè avèk lajan nou, san ke nou menm nou pa poze kesyon sou sa. Paske lajan ke nou pote ba yo a, nou panse ke lajan sa a, li rete la. Lajan sa a rete chita. Non, li pa rete chita. Yo prete lajan sa a avèk lòt moun, e lòt moun sa yo ap fè de pwofi sou do nou san ke nou pa konnen. Fan emisyon Ma vie et moi, nou vle di w ke nan emisyon aswè a, arrêtez d'épargner sans investir, sans un objectif d'investissement. Si w ap epanye san w pa gen yon objektif pou envesti, ou se yon pèdan, paske enflasyon ap jwe sou ou. E dezyèmman, fan emisyon Ma vie et moi, nou di w ke ou pa dwe epanye san ou pa gen objektif pou envesti, paske yo ap enprime lajan prèske chak moman. A chak fwa gen yon sitiyasyon denflasyon ki frekante nan yon peyi, nan yon kilti, yon sosyete, gen yon kantite lajan ke y ap enprime. Sa vle di lajan k nan men w lan, li vin pa gen okenn enpòtans ankò. Ou menm ki ap epanye, ou bezwen reoryante lavi w sur le plan financier. Reoryante lavi w, paske si w pa reoryante lavi w, ou ap viktim e ou p ap kapab fè anyen. E se rezon sa ki fè ke yo pa vle ke ou konnen kisa ke w dwe fè avèk lajan w. E m swete ke apati de emisyon pou aswè a, ki se emisyon Ma vie et moi, kote ke nou t ap pale de l'épargne, n ap di w ke ou bezwen arete l'épargne san ke ou pa gen yon objektif pou envesti a. Ou pa dwe epanye san ke objektif la li pa la pou w kapab envesti, e ou bezwen envesti nan devlopman w, ou bezwen envesti nan lavi w. Fan emisyon Ma vie et moi, se te sèvitè w, zanmi w, frè w, Denis Eliscar, ki t ap prezante w emisyon an pou aswè a, ki te baze sur l'épargne, arrêter d'épargner sans un objectif d'investir. Mèsi, n ap kwaze nan yon nouvèl emisyon.